Zanmi se Jezi. Tout peche nou se chaj li. Ala yon byenfè pou l pote plenn bay li nan lapriyè, plenn bay li nan lapriyè. Konbyen fwa lapè nou pèdi, konbyen chagren nou sibi. Pouki? Paske nou pa pote tout bay li nan lapriyè, tout bay li nan lapriyè. Si gen tantasyon ak touman, tout traka nenpòt kouman, nou pa pou janm dekouraje. Jezi la nan lapriyè, Jezi la nan lapriyè. Kilès zanmi ki si fidèl, ki fè nanm bliye doulè? Jezi konnen sa feblès ye, jwenn ak li nan lapriyè, jwenn ak li nan lapriyè. Nou santi n fèb, nou pa kapab. Kilès flo n ape pase? Sovè a di li reskonsab. Jwenn ak li nan lapriyè. Jwenn ak li nan lapriyè. Si zanmi ou yo bliye ou, di Jezi li tande ou. L ape tann ou bra li louvri. Jezi vle ba ou lavi. Jezi vle ba ou lavi. Si gen tantasyon ak touman, ou traka nenpòt kouman, nou pa pou janm dekouraje. Jezi la nan lapriyè. Jezi la nan lapriyè. Kilès zanmi ki si fidèl, ki fè nanm bliye doulè? Jezi konnen sa feblès ye, jwenn ak li nan lapriyè, jwenn ak li nan lapriyè. Jezi konnen sa feblès ye, jwenn ak li nan lapriyè, jwenn ak li nan lapriyè, jwenn ak li nan lapriyè, jwenn ak li nan lapriyè. Sòm 91. Anba zèl Bondye, moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la. Moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li. Anyen p ap rive ou kote ou kache a. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive w lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. W ap rete konsa, w ap gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Senyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Anyen, ankenn malè p ap rive w, ankenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje w kote ou pase. Y ap pote w nan men yo pou w pa kase zòtèy pye w sou okenn wòch. Y ap mache sou lyon ak sou sèpan, y ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye w. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li, lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m a fè yo rèspèkte l, m a fè l viv lontan, m a fè l wè jan m ap delivre yo. Dye damou, nan moman sa, nou prezante devan w pou nou mande w padon pou peche nou. Padone nou de tout sa nou fè ki pa nan volonte w. Diran jounen an, e nou dezobeyi w nan fason pou ou ta menm e elimine nou, men pa gras ke ou fè nou an Jezi Kris, ou pa gade sou dezobeyi nou dezobeyi. Nou pa konnen konbe nanm ki peri sou kont nou. Nou pa konnen konbe nanm ki pa vini a la repantans e akoz nou pa obeyi w. Men m mande w tanpri souple pou kapab la lave peche nou yo. Gen nan nou Dye, nou pran tout jounen an ap regle afè pèsonèl pa nou senpleman, men nou bliye si e gen nanm pou ki sove, e gen nanm pou ki kite lanfè antre nan paradi. Ebyen nan moman sa nou di w mèsi pou chak moun ki nan prezans ou nan moman sa. Mèsi paske ou te pemèt pou nou te kapab rete fikse zye nou sou ou menm. Nou pa t kite sousi lavi fè e nou te dezespere. Ou pa te kite presyon mond lan fè pou nou te kapab pase w nan rizib. Nou remèsye w paske ou gen kontwòl lavi nou. Mèsi pou madanm mwen, mèsi pou timoun mwen yo, Amiel, Djouleka, Esther, mèsi pou madam Roles, ou te pemèt diran jounen an, ki te ap e travay nan fanmiy la. Mèsi paske w te pemèt Maestro Manès Prezime te vin chèche nou pou te mennen nou lopital e retounen ansanm avèk nou san okenn malè, aksidan pa te rive n nan wout la. Mèsi pou doktè a ki te pran swen pye madanm mwen. Mèsi pou Seneida ki te vin e bay madanm mwen medikaman lakay li. Mèsi pou chak fanmi nou yo paske ou pa t kite nou resevwa movèz nouvèl. Ou te e pwoteje yo e jiskisi ou gen kontwòl lavi yo nan nenpòt kote yo ye, an Ayiti, Brezil, Chili, Ozetazini, Sendomeng, nenpòt kote yo ye, ou gen kontwòl lavi yo. Mwen di w mèsi Dye paske malgre mechan ap fè plan, men ou gen kontwòl lavi nou. Jiskisi ou sekoure nou, pwoteje nou kont tout maladi mòtèl, kowonaviris e dòt pandemi, e ou genyen le kontwòl lavi nou. Mèsi Dye pou la famiy e pastè Toussaint Olvida Ciis. Mwen leve fanmi sa nan men w, fè yo gras chak jou. Mwen mande w non de Jezi pou gen kontwòl lavi yo. Chak moun ki sipòte nou e ki ap kontinye sipòte nou e nan moman aksidan sa Dye, mwen mande w pou kapab beni yo, akonpanye yo, e konsa pou yo pa santi yo pou kont yo. Sila yo ki ap soufri nan moman sa, e sila yo ki gen yon pwoblèm, mwen mande w nenpòt kote yo ye nan moman sa, pou kapab e gen kontwòl lavi yo, youtubè yo, nou leve yo nan men w, nou mande w tanpri souple, Fè yo santi prezans ou. Pandan nou pral dòmi la Dye, nou mande w pou kapab antoure mezon nou, e konsa menm si nou pral dòmi, men ou menm ou pap janm dòmi, ou pap janm kabicha, e akòz de nou tout kominote a va resevwa prezans ou diran sware a. Sila yo k ap soufri, pèmèt pandan yo dòmi, lè yo leve pou yo pa santi okenn doulè ankò. Nou beni non ou Dye, nou di w mèsi, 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 paske ou se Bondye nou. Mèsi pou tout moun ki fè pati ministè Inyon Evanjelik Alcance Misionero. Nou mande w tanpri souple pou gen kontwòl lavi yo nenpòt kote yo twouve yo nan moman sa. Sila yo k lopital, sila yo k nan prizon, sila yo k ap dòmi nan lari, nenpòt kote yo ye nan moman sa nou leve yo devan w. Pran kontwòl lavi yo pou glwa w kapab manifeste. Nou beni non w, se nan non Jezi pitit ou nou te priye w. Amèn. Ke Bondye nan amou l kapab akonpanye nou diran sware a pou n dòmi an byen e leve an byen. Ke Bondye beni.